Hey, pasyans pa dous non. Ka pran pasyans wi. Grangou a pa dous non. Pa ka pran pasyans ankò papa. Lage pye m. Ey nèg m nan pwoblèm. Dat ti madanm sa pran pasyans ak mèsi ye kounye a nan ti travay. Tout kòb m se kòbèy. M pa nan sikile fanm pou lajan m ba fanm. Menm twòp pasyans, twòp pasyans m ale papa. Bebe ah. M gon bagay m di la cheri. M pa gen kenn bagay pou di m ale, m ale la. Tande non. On ti travay m jwenn la cheri. Mezanmi lòt semèn m pap mache a pye ankò. Wè, m konn achte gwo manje sa ou. Men men pou. M pote gwo ji nan sa pou bwè bebe. Mezanmi. E a tout malè ton nan men w bebe pou ta bèy. Non chou, kote manman m ap prale, ou konnen m gen de twa rad sal, men lave rad yo chou. Jis lakay manman w e lave bebe, ou pa, se ou pa abitye lave konsa bebe. Non chou, fò m lave lakay manman m chou. Mèsi pou manje a. Ou lave lakay manman w? Wi chou, tout rad nou yo sal yo, fò m lave lakay manman m. Hey, hey, bebe pa gen pasyans. Cheri, m gen pasyans. Bebe pa gen, bon m di bebe pa. Cheri, m pa twò pasyans wi, be. Bebe, tande, nou gen 4 an ansanm bebe. N ap soufri. Konnen mete tèt an nou deyò e lè sa w vle lage pyè w. Epi ou mèt ale nèt. Ou mèt ale nan, nan, nan. Non, ou mèt lave yo, rense yo, mete yo nan solèy lakay manman w epi tou dòmi.